ka misyonè. Ah, mesye, m ap fè yon ti desann ankò. Fò w kretyen pou w ka lidè. Fò w kretyen pou w ka prezidan lekòl dimanch. Fò w kretyen pou w ka monitè. Fò w kretyen pou w ka prezidan dam, prezidan dyak. Paske depi w se radòtè, w ap fè sa w vle. Men si w kretyen, w ap gen la crainte de Dieu. Paske la crainte de Dieu, c'est le commencement de la sagesse. E la Bible nous dit que je ne suis pas sage quand je me suis gradué de l'université. Mais je suis sage quand je commence à avoir la crainte de Dieu. Mais c'est quoi la crainte de Dieu? La crainte de Dieu, c'est le respect à Dieu. C'est le respect pour sa parole. C'est le respect pour son leader. Ou pa ka pa respekte lidè pou respekte Bondye. Ou pa ka pa renmen frè w lè w di w renmen Jezi. Kote w wè Jezi? Gen moun la k konn wè Jezi? Petèt nan yon vizyon. Mwen m te gen privilèj, m te wè l nan yon vizyon ki te vin chache m. M pa t gen chans pou moun te priye pou mwen. M gen chans pou Jezi te foure men pran m. Mwen m te jwenn yon privilèj pou l te antre a 2 zè di maten pandan lemonn envizib vin chache m. Epi lè m vin note deja m prale mesye, m nan mitan 3 dyab ki vin chache m vizibleman. Epi lè m gade, mwen wè yon pèsonaj abiye tou de blan. Amèn, amèn, amèn. Epi misye sitèlman wo, m pa ka gade vizaj misye. Paske depi w radòtè, ou pap ka gade vizaj Bondye. Depi w nan peche, ou pa ka gade vizaj Bondye. Pechè pa ka wè Bondye. Alelouya legliz la. Letènèl di, qui pourra monter à la montagne de l'Éternel, qui s'élèvera jusqu'à son lieu saint, celui qui a les mains innocentes et le cœur pur. E sa fè an pasan m ap di pastè Berline, le pasteur de l'église, la pa pou tout radòtè mesye, la senbolize la prezans de Dieu. Pou nou monte la fò m dwat. M ap fè yon ti desann, m ap fè nou konnen lavwa de Dieu ap di m nan zòrèy mwen, gen twòp radòtè k monte la, gen twòp radòtè k monte la, gen nèg k ap bat fanm ki moute la, gen nèg ki gen madanm ki moute la. Gen nèg ki konplè, ki konplè la. Gloire à l'agneau immolé. Gloire au Saint-Esprit. Gloire, gloire à l'agneau immolé. Gloire à l'agneau immolé. Ser cristiano no es vestir de traje. Ser cristiano no es cargar un traje bonito. No es tener título universitario. Es ser hombre de Dios. Y el hombre de Dios, la primera calidad del hombre de Dios es la humildad. Si usted no es humilde, no es cristiano. Si usted no tiene humildad, no es hombre de Dios, no es mujer de Dios. Ah, mwen di, être chrétien, se pa vès, se pa tit, se pa kalite. Gen moun toutotan l pa t gen grad la, l te pi bon. Toutotan yo pa t fè l lidè a, l t ap sove. Pandan l potko lidè a, l te sove. Paske lè sa a, l te ka lapriyè. Lè yo potko mete l lidè a, l te sove. Men depi jou yo rele l lidè a, l pèdi relasyon l ak Bondye. Paske kounye a, l kòmanse anfle nan ògèy. Amèn, alelouya, legliz la. Li kòmanse wè moun pa kanmarad li. Moun pa ka chita bò kote l. Moun pa ka anyen pou li. Se li menm ki pi bon. Detwonpe w zanmi m. Jezi pa nan zanmitay ak pèsonn. Vamos a ver las cualidades de un cristiano. La première caractéristique, ou bien la première exigence pour être chrétien, il faudra être, comment? Ede m non. Irréprochable. Kòman? Kòman? Espanyòl la di irreprochable, incontaminable, indañable. Porque el ser cristiano no es que tú te dices ser cristiano, es que el impío te ve cristiano. No eres tú que tienes que decir que yo soy cristiano, es que el mundo te ve cristiano. Por eso que la palabra cristiano se repite tres veces en toda la Biblia. En 66 libros vamos a encontrar a cristiano tres veces. Y la primera vez que fuimos llamados cristianos, en Hechos. Hechos capítulo 11, verso 28. Mientras que Pablo y Silas estaban en Antioquía durante un año enseñando el evangelio, los impíos, viendo a Pablo, viendo a Silas, entrando, saliendo, hablando, dijeron: "Esos son cristianos". Le mot chrétien, kòman m di? Li repete twa sèl grenn fwa nan tout la Bible, de Genèse à l'Apocalypse. Et la première fois que on appelait chrétien à les serviteurs de Jésus, se pa yo ki te rele tèt yo kretyen. Non. Radòtè jodi yo, yo pral nan travay, nan kondisyon yo abiye a. Dayè, Ayisyen gon pwoblèm. Lè w ap gade mesye yo, mesye, sa m pral di la, m pa, tout nèg leve je w anlè. Fèmen je w, tout moun fèmen je w. Fèmen je w, pou sa m pral di la. Fèmen je w, tout moun nèt fèmen je w. Fèmen je w. Fèmen je w, obeyi pa laglwa. Ou pa wè dan la kilti ayisyèn nan, vrè kilti a, lè yon nèg t ap met kostim sou ou, yo te di w, soulye a lasèt fèt pou met a kostim, e pa vre? Epi fò w met a chosèt ki konbine avè l, e pa vre? Kounye a radòtè met soulye, met kostim san chosèt. Ou pa wè yo kounye a? Si tèlman nou vin modènize, n ap kopye sou Afriken, n ap kopye sou kwèdè klòdè. Li lè li tan pou nou sispann kopye sou radòtè, pou n kopye sou Jezi de Nazarèt. Sèvant Bondye yo te penyen an kretyen, yo te abiye an kretyen, kounye a yo abiye an payen, yo penyen an payen. Payen pa ka koupe yon bagay bò tèt, w ap met bagay la bò tèt tou. L ap gen yon vye très, ou met vye très la tou. L ap met sesi, ou met sesi a tou. L ap met kwèdèk, ou met kwèdèk la tou. Lè w te Ayiti, ou te konn mare tèt ou ras zòrèy pou te wè la prezans de Dye. Kou w rive Sendomeng ou twò eklere kounye a ou pa ka mare tèt ankò. Hello! Hello! Ebyen, Pòl ak Silas, Bondye beni legliz la, yo venki Antyoki diran yn ane. Y ap ansenye, kisa m di? Lapawòl. Payen k ap gade mesye yo, paske jan yo abiye, jan yo pale, jan yo manje, jan yo dòmi, mesye yo gade yo diran yn ane, mesye, diran yn ane, lè yo gade yo souke tèt yo, di wè nèg sa yo, se kretyen yo ye pou la premyè fwa. Kòman yo di yo rele yo? Sa mo kretyen vle di? C'est un adjectif qualificatif. Sa vle di ki derive de kiyès? Sa vle di yo kalifye yo kòm moun ki sanble ak Kris. Yo se discipoulos. Discipoulos, ki se discipulo, se moun k ap suiv Jezi. Jodi a gen anpil sèvitè men k pa disip. Yon disip se yon elèv. M ap pran egzanp mesye dam sa yo ki fèk batize yè. Yo pa ka gentan prezidan lajenès demen, menm si yo gen kapasite. Menm si y ap ranpli. Sèvitè sa pa ka demen si l gentan vin pi gwo predikatè legliz la. Ayè l batize a. E lè l chire pèp la, l pran gratye l al avè sa w ap di. E lè l chire pèp la, l pati avè sa w ap di. Premyèman, l dwe met dada l yon kote. Aprè le batèm, pou gon doktè k ansenye l dan lapawòl, pou l aprann prensip legliz la, pou l konnen se pa lè l ap travay sèlman l ka bay ofrann, e pa lè l ap travay sèlman l ka bay dim, e pou l konnen se yon obligasyon, depi l ap vin lakay Bondye, depi l gen lajan l dwe bay. Radòtè pase kabare yo, y ap fè lajan, y ap toupizi pèp. Se ansenye pèp la pou l konnen lenpòtans, l'importance de l'offrande et de la dîme. Pa gen lèzadorasyon. Kò m se premye adorasyon an. Bouch mwen se dezyèm adorasyon an. Abiman m se twazyèm adorasyon an. Amèn, alelouya. Konpòteman m se katriyèm adorasyon an. Epi tout mwen menm se adorasyon konplè a. Que tout votre être, l'esprit, l'âme et le corps soient conservés irréprochables, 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 irrépréhensibles et inblâmables lors de l'avènement de notre Sauveur Jésus. E depi kounye a, wi, yo konn sa, wi. E depi kounye a, wi. Ebyen, piske Pòl ak Silas te irepwochab, yo di yo se kisa? Poukisa ou menm, se ou ki oblije di ou se kretyen? Lè yo pran w, pantalon w skinny menm jan a payen. Pantalon w sou dada w menm jan a payen. Lè y ap mare nèg bòz yo mare w tou. Ou konn gon jan w ap abiye, imigrasyon ap rive sou ou. Y ap gade w, y ap doute. Pandan y ap doute w, w ap prale. Yo pa konn sa w ye. Yo pa konn si w se militè. Yo pa konn si w se kretyen. Yo pa konnen si w se ayisyen. Sèlman yo konnen w se yon moun Bondye. Sèlman yo konnen w se yon sèvant Bondye. Y ap gade nan ou. Lè yo wè w la, nan moman w konn sa k fè yo pa ka konnen w. Se pa ou yo wè, men yo wè anyo imole a. Yo wè Jezi. Yo wè, yo wè Jezi. Si ou kwè imigrasyon, imigrasyon pa wè w. Li wè Jezi de Nazarèt. Mira, lo que yo te estoy diciendo es cierto. Yo como soldado, yo trabajaba en migración. Y como militar, a veces uno veía. Tú le pero venga acá. Ese moreno será haitiano. Tú le preguntas al otro, el otro pregunta al otro, en eso tú estás lejos. Mira, te veían de frente y tú generas una discusión entre dos que están ahí. ¿Será haitiano él? ¿Será haitiano? ¿O será dominicano? Tú vas caminando, tú vienes caminando, tú lo ves caminando. Desde allá tú estás viendo migración. Tú no tienes papel, pero tú tienes Jehová. Tú no tienes papel, pero tú tienes Jehová. Tú no tienes, ay, ay, ay. Tú no tienes visa, pero tú tienes al hombre dueño de la visa. El que da la visa se llama Jehová de los ejércitos. E piske w pa nan radòtè, piske w pa nan bay manti, piske w pa rayi moun, piske w pa nan landyèz, w ap vini, ou di, l'ange de l'Éternel poko drese.